Li pa t ap on jan difisil non, dayè e sa m ap tann tou. Men ou konnen paran nou kounya, yo vin on jan jalouzi. Jis, m ap fè atansyon, m pa gen pwoblèm non. Men si l ta wè w la, menm mò k te ka fèt la wi, vèy ou te ka tou fèt wi. E sa k fè chak tanzantan m ap gade pou m wè si l la, paske m wè w vin la fò w fè trè atansyon. Paske mwen menm a papi m jalouz anpil, anpil, anpil. Yo di m pou m pa fè zanmi. Ok, Manaïka, m eseye konprann ou. Jis, jan de paran kounya yo vre, yo yon ti jan jalou. Sa vle di, m ta swete ke ou pa panse avèk sa. Jis an nou panse avèk moman ke nou ye la kounya. Paske, jan m te di w la, ou vrèman nan sans mwen. Sa m ap fè, m ap pran randevou ke m ta vin lakay ou. E vin pale avèk paran w, m pa konnen ki reyaksyon yo, kòman yo ka aji. E m panse m ap vin lakay ou yon jou kanmenm, e pou m pale avè yo, ok? Pou yo kapab konprann. Mezanmi, e nan lanfè w voye m la wi. Bon, m eseye konprann ou, Manaïka, paske jan de paran kounya yo djak. Ebyen ok, Manaïka, kòm m wè adrès la se devan la, e n ap ka wè yon pwochèn fwa, dakò? Pa gen pwoblèm non, m sere pridan. Ya, bon, m panse la m pa twò rete non, paske m ale la. Dakò. Ok, orevwa. Yes, m jwenn sa m t ap chèche a. M wè manman m ap plede pale, l ap bay ou lè l te timoun, menm, kòman l te di sa? Menm, ah, m pa sonje. Ou wè la, ti grenn sa, depi sou jan l pale a, l gentan fè m anvi. Mwen m ap gentan konnen kiyès ki rele Manaïka. Ou wè la, pa gen anyen pou fè m pa ka pran. M ap gade pou m wè. M p ap fè anyen la non. Bon, m ale lakay la paske m fè anpil tan la. Fò m. M ap tann li vin la kounya. M ap tann li vin la pou m fè l. Apa depi avan yè m vin nan kay la la, li rete nan chanm li an, menm leson li pa ka etidye. Kounya m te pral achte yon tablèt ba li, m p ap achte l ba li ankò. Li al bezwen nèg. Pitit fi. Moun k ap fè pitit fi. Hey! Men zen! Dat m pa wè w pitit. E pou m ta di dat m pa wè w, se mwen pa mache w lage m. Kote w te ye? Oh oh! Bon avan yè kote w te konn chita m panse m t ap jwenn ou, m pa jwenn ou. E poutan pandan m ap di sa pitit, m jwenn yon bèl ti, ah talè ann al chita la ankò. Pito m chita ou ban m zen. Non chita la pito. M bon la, m mèt chita. Eh. Ki bò m te ye ankò? Ou di konsa, w ap yon ti tèt zen. Ok, kounya m sonje. Yè pandan m chita, ou konnen, paran, ou konnen kijan paran ye. Moun sa yo pa eklere. Kenpòt ti bagay. Kenpòt ti bagay, yo fache. Kounya m t al chita la, te gen diskisyon lòt bò a. M t al chita. Jis m te ka repoze m. Konsa m jwenn yon ti grenn k ap pase kote. Li k vin sou mwen. Yon ti grenn? Wi, depi sou lè l ap pale a baz, li gentan fè m sou sa. Wè la? Pa touye m non pitit! Ay, ban m di w. Oh, pa gen la! Gade pou wè. Pa gen baby sista! Ban m di w. Wè la m gen randevou avè l. M ta byen fò fè konesans avè l. Oh pitit, m ta byen kontan. Jije montre m li. Ey, m konnen l. Oh, kon pa fè m sa, jije montre m besto, m ta byen kontan. Pa al pran l non. M konnen. Sa m pral pran, ou konnen m pran tout moun mwen menm. Ok. M konnen w ka byen renmen l.